Se demen maten piti nonm nan te pran kanè menm. Fòk m rele piti a m konnen ki mwayen li fè paske fò piti a jwenn bèf fè katrè maten an menm. Fòk m rele piti a. Lawson! M ba l ou, m ba l ou, m ba l ou. Yo, m wè kè w kontan wi, gen lè w fè mwa wi men. Yo, a vle di mwen piti, lè m te lekòl m pa t gen ran. A vle di wè, tout klas yo m te konn premye nan tout nèt menn. A vle di la m konnen ou se neve monchè, w pa ka pa fò. Yo, kòman w pase ak lekòl la, kòman manman w te pran kanè, gen lè w fè mwa wi menn. 10 m fè tonton. 10 ou fè, woy! Gade neve, neve m fè mwa, neve, kenbe sa nan men w menm. E kòman, sa yo ba w menm? Kòman, ou pa ba w kado menm? Kòman bagay yo jwe? M te jwenn yon pòv nan lari a, m bay m bay 0 1 wi. Yo, flanke m lajan m vle. Kèt, gad on pawòl mesye.